Vini, bebe. Jodi a fè yon semèn depi Ricky pati, li kite m avè w anndan. M pa pou le 2, m pa pou le 3. E m pa gen moun ki pou ban m avè w. M pa gen lechwa. Oblije, m pa konn sa pou m fè. Papa l pa okipe m. Lè moun ap pran pitit nan men vagabon vre. Lè yon moun pa konn fè chwa, ou twonpe nan pran pitit nan men vagabon. Gade kote move chwa mete m kounya m a yon timoun nan menm m ap pase mizè kisa m ap fè m pa konnen m pa gen kote pou m kite l e m pa gen fanmi isi kòman m ap fè al travay ooh m pran bon pran m ka padonnen pou pran men m pran. Oh! Tande, kòman m fè avèk pitit mwen an la? M pati m al fè yon semèn travay kay yon patwon, an kounye a w vin chèche sou pakè, w vin tann nèg avèk pitit mwen an la? Hein? Hein, poukisa w fè sa menm? Ou t al fè semèn ak patwon? Hein, di m non, di m poukisa w fè sa? Wi, yon semèn travay m al fè. M pa janm wè w ditou, jodi a fè yon semèn, ou pa janm rele m pou te di m ke ou sòti, ou t al travay, ou te anyen, kounye a w di m se travay ou t al travay ak patwon. Ah, ok, ok. E tant sa menm ou tou pran pitit la vin sou pakè a vin tann gason. M pa vin tann gason, m ka vin pran yon ti lè ansanm avèk pitit mwen. Ou vin pran nèg avè l nan pwochen ba yo lè w Kot kòb ou te pote a? Moun nan di w l al travay a patwon, l al fè semèn deyò, ou pa konn si sa patwon vre l al travay. Kounye a l vini, l vin ap pale anpil la, l di wi m te vin tann gason. Se li k konn ki gason m te vin tann nan. Hey, a pa m pran vre non. Tèt chaje. Bonswa madam. Kòman w ye? Bonswa. Kòman w ye? Anfòm wi. Ou ka chita sou la? Non, ou ka chita wi. Chita bò isi. Sa k regle menm? Anfòm wi. Ou wè chita pou kont ou la. Depi akonpanye w bagay sa yo. Sa se pitit ou? Se pitit mwen wi. Bon, epi w vin chita sou balkon, yon gran balkon konsa, ou vin chita avè l la. Yon ti van, gason m santi m cho. Yon bèl fanm tankou mari w kite w vin chita pou kont ou la. Hein? Li gen semèn depi l te sòti, li vin jwenn mwen la, e pa de pale l pa pale la koz li jwenn mwen la, li se de gason. Oh, bèl fanm tankou w pou y ap di w bagay sa cheri. Mwen se Ricky. Richie. Mwen se Sasou. Sasou. E ti bebe a? Sa konn non bebe a? Oh, ou sa aksyon. Poukisa w fè oblije fè m wont? Ou pa konn kiyès ki devan w lan? yon bòs m ye wi. Ou mèt ann al, ann al, non, ann al lakay mwen avè m. Ann al lakay mwen, m ap ka reskonsab pou a tout pitit ou a. Ann ale. M p ap kapab ale. Poukisa? Ann ale, ou mèt ann ale, ou pa bezwen wont. Ou pa ka fè kou yon moun pou mande l ann al lakay ou pa konn si m pa dyab, ou pa konn si se moun mwen ye. Ou mèt manje m. Non, l pa posib. Depi ou manje m pa gen pwoblèm, ann ale. Ou mèt ann ale. Men ou mèt ann ale, ou mèt ann ale, m ap ede w a tout pitit ou a. Ou mèt kwè m ann ale. Ebyen kòm ou fòse m ann ale, ebyen pa gen pwoblèm ann ale. Ann ale. Pote pitit la non. Pou m pote l. Oh, oh, gade kaka mesye. Men kaka. Ah, se nèg sa manzè t ap tann nan men, se sa fè l t ap, se sa fè manzè t ap pran pòz konsa. Men kaka. Yo, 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 ban pitit mwen non men. Ban pitit mwen non. Men kaka. Oh, oh. Oh, eh, gade, gade, gade. Oh, eh. Papa, ou te bezwen fanm nan? Ah. Eh, nèg, nèg sa t ap tann sou palke a, cheri. Gad figi misye. Men kaka. Oh, oh, monchè, gade, gade, gade. On nèg ki kwè nan fanm kon nou kwè nan kaka. Ou kwè nan kaka, bon, gade.